N ap kontinye avèk ti dyalòg la. Kòm mwen di nou, bagay yo anpil. Nou ka fè yon mwa, wi, n ap fè deba sou sa yo. Nou menm, nou ta dwe pataje yo avèk lòt moun yon fason pou l ka rive lwen. Pa kite se sèl mwen menm k ap pataje yo. Imajine nou gad konbyen nou sou gwoup la. Se mwen ki envite nou. Se pa rapò avè m nou sou gwoup la. Mentnan, si nou chak t ap envite 2 moun pou pi piti, e nou te kapab fè bagay yo mache lwen, rive lwen. Sa m ap fè a, se pa pou mwen. Pa met nan tèt nou, e tankou moun yo te di a, gen bagay m p ap di nou, nou konprann, men an nou travay pou nou. An nou travay pou nou. Ok? An nou bay tèt nou valè. Ideyoloji Fodepèk. Pa bliye m di nou, Fodepèk se fondasyon. Lè m di fondasyon an, se pa fondasyon dans le sens commun. Tankou yon moun leve yon bon maten, li mete yon fondasyon jis pou l ka ranmase fon pou l al bay èd imanitè, pou l kapab ranmase pèpè, bagay, lòbèy pou l al distribiye bay moun ki pòv. Mwen, m pa gade moun kòm viktim konsa. Lè yon moun nan yon sikonstans, ebyen, li dwe kreye, li gen fakilte pou l kreye des éléments pou l reponn avèk responsablite ke l asime. M pa wè moun tankou pòv k ap mande bay. M pa nouri mantalite sa non. Non. M pa wè yon Ayiti k ap mande, yon Ayisyen k ap tann, wi, pot ti medikaman ban mwen, ti bagay ekspire. Mwen bagay sa yo m wont. Dènyèman, gon yon tranbleman de tè Okay, y ap ban m yon pakèt bagay, lè m gade yo, m wè se bagay dominiken itilize, bagay pèpè, non, m p ap pot bagay konsa bay moun ann Ayiti, ou malad. M p ap fè bagay konsa. Sa fè ke nou pa fòme òganizasyon an pou n al mande okenn moun, tankou mande etranje pou nou pote sak diri ba ou. Nou pa la pou èd imanitè, non. Sonje m di nou sa. S on òganizasyon participative et représentative. Sa vle di fòk Ayisyen konsyan pou yo kreye yon eleman de referans moral pou pitit yo, pou jenerasyon k ap vini. Yon eleman ke yo menm yo patisipe dans sa création, jis pou yo kapab gen yon dwa lejitim. Sispann ap bay tèt nou pou viktim, pou n ap plenyen tout bagay, pou n ap di tout bagay pou moun ka gen pitye pou nou. Poukisa nou oblije moun gen pitye pou nou? Non. Ou dwe mete tèt ou nan yon pozisyon avèk karaktè w pou w negosye avèk nenpòt moun. Ou pa dwe ap mache tèt ou ap bay tèt ou pou viktim, ah, peyi a gen pwoblèm, w ap mache di peyi gen pwoblèm, poukisa w pa rezoud li? Moun nan w ap mande pou rezoud pwoblèm nan pou ou a, li gen pwoblèm pa l tou. Pandansetan ou menm ou gen kapasite pou rezoud li, men ou iresponsab, ou esteril. Nou gon espri esteril an tèm de kreyativite. Sa fè ke nou pa gen ideyoloji pou nou travay, pou nou kreye baz nasyon sa. Oubyen pou nou kontinye, oubyen pou nou restore la base de cette nation. Zansèt nou yo t ap pèdi tan pou yo itilize yon seri de mo kote pou yo di w konsa, An nou travay. Si se kiltive nou ka kiltive latè, an nou kiltive l pou latè ba nou pwodui, pou nou ka gen yon Ayiti fyè, yon Ayiti ki pwospè. Sa se kreyativite. Mentnan yo lage yon pwazon nan lespri nou, yo rann nou tout esteril. Nou pa gen sa yo rele pwospere ankò non. Pa gen pwospè ankò. Nou pa gen yon Ayiti pwospè, yon Ayiti fò, yon Ayiti sesi, yon. Menm lekòl yo pa chante pou le drapeau ankò, pou la patrie. Kisa? Pou kisa? Ou pa jwenn timoun konn chante sa yo ankò. Se sèl Maître Elman mwen ki te fè yon lekòl plis la, nòt, epi l mete yon lis chante ayisyen kòmsi pou motive timoun ayisyen yo pou yo chante pou le drapeau, pour la patrie, pou nos aïeux, pou zansèt nou yo. Ki zansèt? Bon, nou rayi Desalin, nou rayi Kristòf. W ap jwenn Ayisyen ki renmen Christophe la, l rayi Desalin. Ayisyen ki renmen Desalin nan, l rayi Christophe. Ayisyen ki renmen Pétion rayi Christophe. Ayisyen ki renmen Christophe la rayi Pétion. Nou pa gen lejann. Nou pa gen ideyoloji. Hein? Nou pa gen yon lejann. Èske nou la? Sa vle di ke nou pa gen yon sistèm n ap swiv, nou pa gen yon ideyoloji. Ok. Fodepèk prezante nou 4 tip dideyoloji. Pa bliye, ideyoloji se eleman ki karakterize swa endividi an, oubyen kolektivite a, oubyen nasyon an. Se ideyoloji w ki karakterize w. Si w pa gen ideyoloji, ou pa gen karaktè pwòp. Ou se yon moun k ap viv anndan yon sistèm, ou se yon tribi. Malgre sa, pou w devni yon tribi, fò w gen yon ideyoloji, fò w gen yon karaktè, fò w gen yon bagay ki karakterize w. Stil de vi w, ideyoloji w, li bay lespri w fòm ki pral prezante yon konpòtman ki pral dekri stil de vi w. Se sa nou rele w lakilti. Yo pral wè kilti w, yo pral wè karaktè w, yo pral wè w distenksyon an, yo pral fè diferans lan pa rapò a ideyoloji w. Ebyen, Fodepèk pral di w, lè nou gade sikonstans mond lan, avèk tout pwoblèm entèn e ekstèn Ayiti genyen, epi tout fenomèn k ap pwodui anndan peyi a, enben fòk nou genyen yon òganizasyon de lidèchip kolektif. Si nou pa gen yon òganizasyon de lidèchip kolektif, nou p ap ka menm reklame yon kout baton ayisyen bay yon kout ayisyen. Ah, ki pou al reklame sa? Reklame se pou moun ki gen dwa. Se moun ki gen dwa ki reklame dwa. Nou pa gen lejitimite menm sur la terre d'Haïti, voire à l'étranger. Ki rezon? Paske nou pa gen yon karaktè. Sonje m di nou ideyoloji nou li defini karaktè nou. Sepandan, nou pa moun ki gen karaktè, menm sur la terre d'Haïti, nou pa gen karaktè, mentnan nou pa ka reklame respè. Nou pa ka ap reklame respè. Respè pou kisa? Kisa y ap respekte nan ou a? Ideyoloji mandyan an, hein? Fakilte de mandisite an, se li menm y ap pral respekte lakay ou a. Lè w ap mande pou yo negosye, kòman y ap negosye? Yo konn negosye ak esklav? Jules César te di, nou p ap negosye a esklav, n ap deside pou yo. Ke yo vle ou non, n ap deside pou esklav. Kisa k Jules César? Se la tandans ewopeyèn. Nou pa konnen si Lewòp jiskaprezan ap viv selon la filozofi greko-romèn. Tout sa nou ta etidye anndan sosyete grèk la avèk sosyete womèn nan, enben, Espanyòl yo genyen l, Alman yo genyen l, Fransè yo genyen l, Pòtigè yo genyen l, tout moun yo genyen l, Anglè yo genyen l. E menm jan lè n ap pran Jwif yo. Jwif yo se ras babilonyen yo ye, wi. Jwif yo se ras babilonyen an 70, lè yo te pran pòz y ap fè pèp Izrayèl retounen, men se yon pakèt Jwif yo te fè retounen ki te pran administrasyon peyi an, ki te pran administrasyon politik, ekonomi e relijye. Prèt yo ki te retounen, e pa t Izrayelit yo te ye, se te Babilonyen. Ou pa wè yo te enplante sistèm kabalistik, se li ki senbòl yo jiskaprezan. Anndan Izrayèl pa t gen prensip kabalistik non. Men, prensip kabalistik yo, se Babilonyen. Ò, se li ki senbolize pèp jwif sa nou wè la, ke Nasyonzini pral vann ni yon pakèt mòso tè an Palestin. Hein? An Mwayen Oryan, nan Palestin, nan, kòman yo rele sa ankò? M bliye. Bò penensil la. Nou wè? Se Babilonyen, wi. Nou konn ki ide y ap nouri la kounye a la? La mondyalizasyon. Yo rive nan yon nivo, aprè yo te fin pran, pase yon pakèt peripesi, enben yo fòme yon òganizasyon diskrèt, yon òganizasyon sekrèt, yon òganizasyon diskrèt, nou konn de kisa m ap pale, enben yo domine lemond aktyèlman la, Yo se anpi. C'est l'empire de l'obscurité. Sa lemond pa vann nou an, paske yo pa vann bagay sa yo dans le marché public, se mache nwa. C'est l'empire de l'obscurité, dans l'obscurité. Men se yo k ap dirije lemond. Wè, yo te fè tour de Babel pou yo te fè kisa? Pou yo te vin jwenn. Aujourd'hui, on parle de la mondialisation. Bagay sa yo, m kwè, ti nèg lan ka di yo pi byen, wi, pase m. Ti nonm ki rele Ricky Toussaint, Ricky Toussaint, Ricky Toussaint se yon nèg ki fè anpil, ki enfòme anpil wi, si nou pa swiv li sou YouTube, sou Facebook, sa ya fè gade nou, nèg sa gon, nèg sa gen yon don, hein, Ricky Toussaint, li gen yon don pou l enfòme nou sou tout ti detay listwa pa ba nou e ki bon. Misye, m tande l anpil wi, misye bon, misye bon. Ok. Nou bezwen yon òganizasyon de leadership kolektif. Kote pou nou fòme lidè. Chak lidè dwe gen dwa lejitim pou l patisipe nan tout aktivite òganizasyonèl peyi a. Pour le bien-être de la nation. Le bien-être continu de la nation. Pa byennèt ki pou satisfè lestomak nou a lenstan, men bagay ki pou satisfè jenerasyon moun nou pa janm konnen. 20 jenerasyon, 30 jenerasyon, 20 000 jenerasyon. Nou ta dwe fòme baz nasyon sa a pou l nouri 20 000 jenerasyon. Enstitisyonalizasyon. Fodepèk prezante nou lideyoloji enstitisyonalizasyon. Nou konn sa sa vle di? Sa vle di anndan peyi Dayiti, nou dwe gen dè enstitisyon inivèsèl kote chak grenn Ayisyen ki fèt pa dwe patisipe ladan l obligatwaman. Pa egzanp, lè n pran Fòs Ame Dayiti, se youn nan enstitisyon ke chak Ayisyen ki fèt ta dwe dire pou pi piti 5 an ladan l. M pa konn si se a laj de 10, 12 an pou 18 oubyen 10 pou 15, sa se nou menm ki ka deside. Men chak grenn Ayisyen k fèt, kit ou te milat, kit ou te blan, kit ou te metis, kit ou te nwa, kit ou te pwotestan, kit ou te katolik, kit ou te vodouyizan, kit ou pa t anyen menm, kit ou te mason, ou gen yon obligasyon nasyonal pou patisipe anndan lame Dayiti pou pi piti 5 an. Sa se youn nan eleman enstitisyonèl kòm ideyoloji d'une nation, eleman ki ta dwe karakterize nasyon an, se ke chak grenn Ayisyen dwe yon militè, resevwa fòmasyon de militè ayisyen. Sa pral fè ke ou gen yon idantite solidè. E anndan 5 an sa, ou pral resevwa doctrine de la nation haïtienne. Sa k pou fè w ayisyen an menm. Moun ki pa patisipe nan bagay sa, lalwa dwe rejte w antanke Ayisyen, ou dwe al chèche patri w la lòt kote. Ki mele m ou te pwotestan, ou te advantis, ou te Temwen de Jewova, ou te kèlkeswa relijyon w te ye a, ou dwe patisipe nan yon enstitisyon ki pou ba w doctrine de la nation. E se sa k pou idantifye w menm aleksteryè. Ou te mèt enjenyè ou militè, ou te mèt agwonòm ou militè, ou te mèt doktè ou militè, ou te mèt pastè, ou te mèt prèt ou militè. Ou te mèt chany ou militè. Ou te mèt peyizan w ap travay latè ou militè. Se sa k pou sove peyi a. Enstitisyonalize, elimine eksklizyon anndan peyi a. Aplike le principe d'inclusion. Kreye enstitisyon ki pou bay satisfaksyon a tout eleman de bezwen de yon endividi, de sa kolektivite. Se ideyoloji sa yo Fondepèk ap preche nou antanke òganizasyon de lidèchip kolektif. Nou la pou yon mouvman sosyo-ekonomik ki pou mete baz yon politik dirab e konfyab anndan peyi a. Si nou pa fè sa, n ap toujou gen yon politik ki depann de leksteryè. Paske se yo ki gen kapital, se yo menm k ap maniganse tout bagay, ò nou grangou, Nou pa moun ki renmen soufri. Ti bouch nou ban nan poul fri, ti bouch nou ban nan Coca-Cola. Du moment à l'autre, n ap vann karaktè nou, nou vann nenpòt Ayisyen, nou vann nenpòt mouvman, yon fason pou nou ka satisfè lestomak nou. Wè, pou nou ka satisfè lestomak nou, pou nou ka satisfè al benyen nan yon plaj, bwè Heineken, bwè sèlvèsa. Pou pi piti, chak Ayisyen, pa lalwa, ta dwe pase anndan yon enstitisyon ki pou ba l 5 an de doktrinasyon. Moun ki pa vle a, lage pye w. La militarisation, sa vle di mwen di yon enstitisyon, li gen dwa pa sa wi. Li gen yon nivo pou nou rive, daprè ideyoloji nou, ebyen, gen yon kad nan edikasyon an ki dwe sou kont militè. M sonje an 2008, an 2010, m te kòmanse ekri yon liv pou Fodepec ki se Manuel d'histoire de Fodepec. Liv sa a poko sòti. Kote m te di, chak lekòl dwe genyen yon kapitèn de lame d'Ayiti, yon ofisye de lame d'Ayiti kòm pwofesè de spò e sansè ladan l. Chak lekòl. Kit w ap pale m de lekòl kongreganis, sa se bagay sou bilaytèlo. Li dwe gen militè ladan l ki sansè ou pwofesè de spò k ap bay disiplin. Kit li te lekòl blan, kit li te lekòl nèg, afriken, azyatik, ewopeyen, li dwe gen sansè e pwofesè de disiplin e de spò ki se militè ayisyen. Militè ayisyen. M te di sa wi. Nan liv la m te ekri l, epi nou pale de enstitisyonalize. Sa se youn nan ide m ban nou. Sa vle pa di se sa e militè la bay non, ou konprann? Malgre se sa m wè k bon. Men kanmenm, nou ta dwe gen des enstitisyon kote tout Ayisyen gen yon enterè komen. Nou dwe genyen yon enstitisyon sosyal kote tout Ayisyen gen yon enterè ladan l. Nou dwe gen enstitisyon politik kote tout Ayisyen gen yon enterè ladan l. Alò, m pa di pou politik lan, paske gen dwa gen pati, plizyè pati politik. Men nou dwe gen yon referans moral ki pou ini tandans nou. Nou pral pale w de yon sistèm kapitalis demokratik. Souvan nou tande pale de sistèm kapitalis. Souvan nou tande pale de demokrasi. Men kan nou konbine mo sa a ki se sistèm kapitalis demokratik, ki sa l sone pou nou? Enben, se youn nan ideyoloji Fodebèk elabore ki pou karakterize nouvèl sosyete ayisyèn nan. Sa vle di, chak Ayisyen ki fèt, kit li te fèt ann Ayiti, kit li fèt aletranje, depi l se Ayisyen, tankou konstitisyon 1805 lan te di a, enben li dwe gen yon kapital aktif, yon kapital aktif ki pral sikile par le moyen des coopératives anndan tout sistèm dentèchanj nasyonal peyi a. E kòmsi n ap mete sou pye yon enstitisyon finansyè, li rele BAGFAD, Banque de la Grande Famille Haïtienne de Développement. M pa konn si nou a chanje non an a lavni, sa pa mele m. Men pèp la, nou dwe gen yon sistèm finansyè demokratik ki pou senbolize yon sistèm kapitalis demokratik, kote chak grenn Ayisyen ki fèt pandan w ap resevwa ak de nesans ou, yo deklare w kòm Ayisyen, enben yo dwe ouvri yon kanè pou ou, m pa konn si se Leta k ap bay mwatye kòb oubyen paran w ki pou bay tout kòb la, m pa konnen. Men lalwa dwe egzije w gen yon kanè kote w depoze yon kapital aktif nan bank pou timoun sa a, ti Ayisyen sa a. Kapital aktif sa a pral travay nan tout sistèm dentèchanj de valè. Nou konn sa sa vle di? Kòb sa ap vann diri, l ap vann pwa, l ap vann mayi moulen, l ap vann pèpè, l ap vann aletranje, l ap fè enpòtasyon, l ap fè ekspòtasyon, l ap vann machin, l ap vann gaz, l ap vann avyon, l ap fè ayewopò, l ap fè sesi, l ap pral konstwi lopital, l ap pral konstwi lekòl, l ap pral. Kòb sa a dwe patisipe nan fè wout, nan mete elektrisite, nan met dlo potab, nan fè tout yon seri de bagay. Kapital aktif sa a, par le moyen des coopératives et la structure organisationnelle mise en place, enben, moun sa a otomatikman, ti Ayisyen sa a, l ap patisipe dans les activités sociales, activités politiques, activités économiques, activités structurales. Infrastructure. Li te mèt avèk 5 goud oubyen 10 goud nan chak eleman, enben kòb sa gen pou l ap travay pou l bay moun sa a yon benefis. Fòk ekonomikman moun sa a sovgade sante ekonomik li pa rapò a kapital aktif ke l genyen an. Li dwe gen yon espwa ke chak mwa oubyen chak ane l ap resevwa tèl sòm sou kòb li a pandansetan l patisipe nan tout aktivite k ap fèt anndan peyi a, menm lè se ta yon goud. Depi timoun nan fèt, li dwe patisipe, menm lè se a yon goud sou benefis kòb li a, l ap patisipe a yon goud nan konstriksyon wout bò lakay li. Et ceci, ce sont des projets nationaux. Ideyoloji sa a, li dwe karakterize pèp ayisyen. Chak Ayisyen ki fèt gon kanè bank nan yon sistèm finansyè ki pou alimante tout sistèm de kreyativite komèsyal k ap fèt anndan peyi a. Tout opòtinite komèsyal nou jwenn a leksteryè, ebyen, chak Ayisyen dwe patisipe ladan l. Tout opòtinite komèsyal nou kreye a lenteryè di peyi, ebyen, chak Ayisyen dwe. Se jis pou nou kapab ame, m pa di pou nou elimine kapitalis oligarchik, non. Paske tout peyi dan le mond genyen des oligarques, men yo gen dwa pa kowonpi. Lè nou pale de oligat kowonpi an, nou pale de mafya etranjè e mafya ayisyen k ap viv aletranje. Sa se youn se cheni sosyal, lòt la se pwazon sosyal, selon ke m te defini l nan mo, nan liv sa. Nou pale de 3 tip de mafya. Liv sa. Sa m ap di nou la, ideyoloji Fodepèk la, li nan liv sa. A nenpòt kèl moman n ap li l, menm lè l pa detaye anpil, paske m gen yon lòt liv, m gen yon lòt tòm mwen pral ekri ki pou detaye yo ban nou. E sa a li defini 3 tip de mafya. M te di nou sa deja nan videyo, mafya otochtòn, mafya nasyonalis, ki se mafya nasyonalis, mafya otochtòn egzile, mafya etranjè la. Pa gon peyi ki ap viv san mafya non. Sof ke gon mafya ki wè peyi, k ap pwoteje resous peyi l paske li se eritye. Epi tou nou menm nou gon mafya, nou kouri dèyè l k al viv aletranje. Enben l se yon pwazon pou nou. Paske se detwi l ap detwi nou pou l viv, se de nou l ap viv, se souse l ap souse nou pou l viv. Nasyonalizasyon. Lè nou pale de yon ideyoloji de nasyonalizasyon, sa nou vle di? Nou wè le nasyonalism. Le nasyonalism, sa se yon prensip ki pran nesans li apati de 1642. Mwen kwè se aprè gè sivil de Langletè, ide sa a pral pwopaje dan le mond. Men fò m di nou, li twouve baryè. Lè w vin pale de globalizasyon, ou pale de mondyalizasyon. Epi ou jwenn yon eleman estratejik ki se neyoliberalism. Ou pral jwenn ke le nasyonalism pral pran kou. Poukisa? Paske peyi ki pwisan yo, yo pa sèlman pwisan an teritwa, ekonomikman, politikman e sosyalman, yo pral ofri sitwayen, sitwayèn yo opòtinite nan peyi kote yo pral viv la. Sa vle di sitwayen an pral wè enterè pou pèsonèlman li devlope nan lòt peyi kote li ye a ke peyi lakay li. Sa pral fè ke li plis bay tan l, enèji l pou devlope sistèm kote li ye a. Si pa egzanp moun nan Ozetazini, li santi l plis alèz paske lalwa pwoteje l, li plis an sekirite, li jwenn tout sa l bezwen yo, ou konprann, menm lè l travay pi di, menm lè l peye bil anpil, ou konprann, libète l genyen lakay li, li pa l genyen Ozetazini, men kanmenm, li santi ke li jwenn eleman de bezwen yo satisfè. Pandansetan ou menm, ou pa satisfè bezwen moun yo an oken ka, yo pèdi enterè nan ou. Sa m ap pale de Ayiti. Sa fè ke sistèm nasyonalis lan, ou vin prèske pa twouve l kay Ayisyen. Ayisyen prèske pa bezwen lekòl ann Ayiti ankò. Pati se yon opòtinite pou yo. Poukisa? Paske moun ki pati yo, yo fè plis kòb pase moun ki al lekòl yo ann Ayiti. Sa fè ke tout prensip de nasyonalism yo, yo kòmanse diminye. Moun yo pa menm enterese chante pou le drapeau, pou le peyi ankò, paske sa pa ba yo enterè. Ou konprann? Gon seri de bagay. Men lè nou pale de nasyonalizasyon, nou wè les valeurs, valeurs proprement haïtiennes, pou nou nasyonalize yo. Nasyonalize valè ayisyèn menm lè nou te aletranje. Nou dwe kreye des institutions haïtiennes à l'étranger. Se sa ki pou bay nou yon referans moral, yon garanti nan peyi kote n ap viv lan. Sa k fè m te pale nou de jwif yo. Jwif yo trè e ekstrèmeman nasyonalis e yo nasyonalize tout afè yo. Wè, kèlkeswa kote yo a, gen eleman ki idantifye yo antanke jwif. Yo pa vann karaktè yo paske peyi kote yo ye a ofri yo, non. Okontrè, yo ofri peyi a. Yo toujou bat pou yo ofri peyi a dezavantaj olye se pou peyi a ki pou ofri yo dezavantaj. Se sa k fè w wè anpil moun ouvè de bra pou yo ba yo byenvni. Poukisa? Paske yo konnen kote jwif la ye, se travay li vin travay. Mentnan, moun ki pòv nan zòn nan yo ap jwenn ti manje pou yo manje. Men kote Ayisyen ye, se rache l rache manyòk la, epi l kite tè a vid. Ou konprann, pou l bay. Sa fè ke anpil moun ap kouri dèyè nou paske yo konnen nou se moun ki dèyè travay. Nou pa vin bay travay, men nou vin dèyè travay. Ebyen, se 4 ideyoloji sa a Fodepèk prezante nou. Pi devan, n ap kapab fè videyo, n ap kapab fè dyalòg sou yo yon fason pou nou kapab byen detaye yo. Eleman sa yo, yo pa sèlman sou platfòm Fodepèk yo, men n ap jwenn yo nan liv ke nou ekri, nan liv sa a, enben n ap jwenn li nan liv sa a tou, ke chak Ayisyen ki manm Fodepèk ap genyen nan men l. Malgre gon dezyèm ki pral, gon dezyèm nan liv sa a, nan liv sa a, lè yon moun enskri yon manm Fodepèk, fò w fè l kado yon liv konsa, epi tou l ap espere yon badj pou idantifye l kòm manm Fodepèk nan men w. Enben, nan liv sa a yo genyen, gen yon lòt, yon dezyèm tòm ki k ap enprime, sa vle di yon koreksyon e ogmantasyon. Li, l ap enprime, gen yon twazyèm k ap ekri. M ta renmen pou nou gen enstriman sa yo nan men nou, yo an kreyòl, yo an bon kreyòl. M ta renmen nou gen enstriman sa yo nan men nou pou nou repase, pou nou gen bon jan enfòmasyon sou ki moun nou ye. Ki moun nou ye endividyèlman, ki moun nou ye antanke sosyete, antanke nasyon, ki sa nou dwe fè. Sa se ideyoloji Fodepèk prezante nou. Alò, m ap tann kritik konstriktiv nou.